a se lo, m wè. Donk, li pral rejwenn ansanm avèk nèg yo, rès malfektè yo. Sa vle di, gen pastè anndan legliz, se malfektè yo ye, wi. Pou yo fè konplisite, pou yo fè konplo. Men, avan pou m di w, yon 5 a 6 mwa konsa ke m te temwanye, m t ap preche yon semèn revèy. Pandan m ap preche a, m ap temwanye tou. Epi, aprè kèlke jou, te gen mason anndan an. Se depi menm jou m ap preche a, legliz la pa t gen moun. Nan dezyèm jou a, n di men sa n ap di, men sa n ap di, legliz la full moun. E aprè semèn revèy la, monchè, mwen te fè 3 jou nan gadavi. Ou sezi tande sa. Fè 3 jou nan gadavi. 3 jou nan yon bout kay fèmen. Men m pa t janm bouke temwanye. E aprè 3 jou sa a, mwen di, en en. Imilyasyon sa a, fòk m fè yon bagay. Epi, m p ap fè pèsonalite, genyen yon sitwayen, se li menm ki mèt kabal, se li menm ki enstwi tout moun ki fè kabal. Ou wè koze, men, ou wè yon seri de bagay. Bon, ou ka gen plis kwayans, ou ka tcheke sou telefòn ou, si w gen Google, w ap tcheke yon mesye ki rele Toussaint Lova. Toussaint Lova. Misye toujou bay anpil pwofesi. Se li ki te di Préval ap mouri. Misye bay anpil pwofesi. Epi m te jwenn avèk, m di m ap jwenn ansanm avèk mesye sa a pou m bay yon replik. Pandansetan, m te gentan antre legliz wi, men m potko fonde. E nan demen, m pral fè, m pral rele misye, epi gon sèvitè ki vin ban m yon priyè. E kote m kouche a, m ap transande. Epi tout bagay yo chanje. Epi m al anba lavil, m pran sak mwen, epi m fè 7 jèn. Pandan 7 jou, 7 vandredi, Teleco. Enben, mesye sa yo, yo pa egziste ankò. Se pa mwen k touye yo. Pa bliye, pa inyore sa. Bib sa a w ap gade la, li piman mistik. Ou gen dwa pa kwè m wi, li piman mistik. Sitou Sòm de David yo. Tout sòm ou wè k make sòm 2 degre yo, se kòmsi se yon kout kouto ou te bay advèsè a. Pa egzanp, lè w pran 7 sòm 2 degre, oubyen 7 sòm de penitans, donk, mwen menm mete vès mwen jan w wè m abiye a, epi lè m rive osekou, m kite machin mwen osekou, m retire soulye nan pye m, m retire chosèt la, epi m pran mòn nan. M touse pantalon m, m pran mòn nan. Lè m rive Teleco, se yon jilèt m pran nan bous mwen pou m koupe moso vyann k ap koule a tout san anba pye m. Epi m ap lamante, m ap kriye nan pye Bondye. Premye bagay ki pase, blow! Sou wout Dat la, la yon fòwènè nwa, li fè yon aksidan. De moun mouri ladan l. Yo toulède te nan konplo a. Dezyèmman, gen yonn ki se achitèk menm li ye. Tèlman fò yo rele l achitèk. Pandan misye devan lòj la, l chita, y ap bwè kleren konsa, epi gen yon moun ki vin kote l, yon dam. Li di, entèl se ou menm m vin chache wi. Epi l pran, li vire, epi l tou suiv li. Yon prezidan chanprèl, yo tou ale avè l. Yo fè seremoni nan Mapou avè l, nan demen si Dye vle l tounen lakay li, li mouri. Dènye a, li se yon òm de lwa, ebyen, li pèdi djòb li. Donk, lè w rete nan prezans Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Maten an, m pral di ou kòman n te fè pou nou rantré nan lòj? Kòman nou té fè pou nou antré nan mistik? Ki bò nou sòti pou nou antré nan mistik? Kisa k genyen nan mistik? Poukisa on moun ta dwé rantré nan mistik? Donk, mwen jwenn se on moun ki fèt anndan légliz. Papa m sé pastè. Anpil moun ka konprann, ka konnen misyé tou. Misyé sé yonn nan gwo dirijan légliz métodis lib ou wè la nan Bravil la. Li rélé Anestan Chèrenfant. Manman m sé dam misyonè légliz. A lépòk li té an Souj, sé li menm ki li té trézoryè, li té konn kenbé kès légliz. Sa vlé di nan zòn andeyò, pa gen bank pou mété kòb, sé yo ki konn kenbé kès légliz. Sa vlé di m jwenn moun sa yo ap priyé. Lè mwen rantré, m fin fè sètifika, pawòl e aksyon, m antré, m vin fè dwa, m vin fè filo. É lè n fin fè dwa, nou antré Pòtoprens, nou fè kriminoloji, nou fè bawo, nou fè on pakèt tan kabinè o 9 févriye. Apré sa, nou vin ap milité. Nou vin nou jwenn on djòb nan MINUSTAH. Apré MINUSTAH, nou kité djòb la, nou jwenn on djòb ki gen plis kòb, nou antré nan École de droit de Gonaïves, EDSEG. Lè nou rivé école de droit, men école de droit, sé chak semèn ou tandé on anplwayé mouri école de droit. Sa vlé di, moun ki té la avan yo, yo gadé yo wè gen pèfòmans, épi yo touyé yo. Men, nan plas koté m té yé école de droit, sé mwen ki té rèskonsab grafis école de droit. Donk, pou n kòmansé, ègzaktéman pou konprann fè a, té gen on ékip ki t ap dirijé lékòl la, épi Konsèy de lòd la avèk UEH voyé ékip sa alé pou malvèsasyon. Men ékip la, pandan l pralé, lè l pa vlé alé, yo mété klé sou machin yo. Sa vlé di ou pa ka bay rézilta, ou pa ka fè anyen. É dwayen lékòl la, donk Mèt Mécène Jean-Louis, m fè pèsonalité l, li voyé rélé m kòm èkspè, ou di mwens pirat nan sistèm enfòmatik pou dékòdé machin yo. Achté diskòdè, diskè di, oké, achté bakòp, antré Sendomeng, achté bakòp, nou dékòdé machin yo. Apré on semèn m fin dékòdé machin yo, lè m rantré nan biwo m nan, mwen jwenn yon grigri, on bèt ki rélé grigri. Mwen pa konn si w konn andeyò, ou konn bèt sa. Grigri a, dé pyé l maré. É nan pat yo, yo koupé dé zong, dé prèmyé zong yo. Yo koupé zèl yo. M jwenn li sou biwo m nan ègzaktéman. Épi, m di, kèt, kisa m ta fè avèk grigri sa? Men m pa gen konésans anyen nan mistik. Épi, gen yon gadyen lékòl la, épi m rélé misyé, m di, misyé, men sa m wè, men sa m wè nan biwo a. Li di, enben, oké, men sa pou fè. Li di, soti avè l. M soti avè l, misyé fè m koupé zong yo, li fè m koupé pwent zèl la, li fè m koupé lang lan. Épi misyé boulé yo. Épi misyé mété on bagay sou yo, épi misyé pasé sou mwen. Dans la soirée, lè m dòmi, m santi m té lou. Épi m vin léjè tankou s on chiko. M di, kèt, sa k pasé m? Épi yo voyé on tap. Paw, on dézyèm tap.